Ok, te gen yon ti pwoblèm teknik ki koz ke videyo nou an te pètibe. Alò ke nou retounen, nou retounen e zanmi, nou retounen e tout zanmi ki afilye avèk paj Bèl Vizyon Agency, nou retounen pou nou kapab fè ti pale avèk nou. Bon, kidonk, se yon nouvèl ane ke nou, se yon nouvèl ane nou sanse antame pou ane 2022 a. Bon, swè pa nou, swè pa e paj Bèl Vizyon e Bèl Vizyon TV pou nou, pou tout manm yo, tout moun ki abitye ap swiv e pou nou tout ki abitye ap swiv e piblikasyon nou sou entènèt la. E n ap di nou ke pou 2022 a, nou vle kontinye avèk menm objektif la, se toujou e panse a pibliye de bèl piblikasyon ki ap fè nou plezi, toujou, toujou swiv nou. N ap mande w pou kapab envite e dot zanmi e a afilye avèk paj Bèl Vizyon TV. Bon, e sa li menm l ap fè nou plezi anpil. E se yonn nan bagay ki pral ankouraje nou tou. E pou nou kapab toujou e toujou prezan. E ok zanmi pa m, e nou di w bonjou. Zanmi pa m ki fè nou swiv, ki fè nou sin ke l ap swiv nou, nou di w bonjou. Se Georges Mogo. Georges Mogo, e kòman ou ye frè m? E sa fè nou plezi ke ou fè nou sin ke w ap swiv nou. Alò, swè pa nou, tankou nou di w ke se pou ane 2022 a, n ap mande e n ap mande pou kapab toujou pozitif, pli pozitif nan vi w. Antanke Ayisyen, nou dwe genyen yon lòt imaj pou nou pwojte nan zye mond lan. Pa egzanp, nou menm Ayisyen, nou vin trè, trè, trè lèd, nou vin trè, trè, trè lèd nan minit sa, nan zye tout lòt nasyon. Sa vle di ke swè pa m, swè paj Bèl Vizyon TV pou nou menm Ayisyen pou ane 2022 a, se chanje konpòteman nou, chanje mantalite nou, chanje sans de responsablite ke nou gen lakay nou antanke moun. Lè m di sans de responsablite ke nou gen lakay nou antanke moun, sa vle di ke gen yon fason ke tout moun panse e tout lòt pèp panse pou peyi yo. Amou ke yo genyen e santiman ke yo genyen, yo epwouve lakay yo pou pwòp peyi pa yo. Nou menm Ayisyen, nou pa jwenn sa lakay Ayisyen. Ayisyen an li menm li gen yon egoyisite lakay li ki moutre ke se li menm, se tèt pa l sèlman ke l wè. Se tèt pa l sèlman, men li menm li pa panse avèk lòt moun. Men non, bagay yo pa dwe konsa. E Chérubin Dumège, nou salye w frè m. Nou wè ke ou an dirèk la, w ap swiv nou, sa fè nou plezi zanmi m. Alò, se manm paj la ke w ye, ou afilye avèk paj la. Sa fè nou plezi, ou se yon fans ki trè, trè, trè fidèl avèk nou. Sa fè nou anpil plezi, zanmi pa m. Alò, tankou mwen t ap di nou, se swè paj Bèl Vizyon TV pou nou menm ane a. Se antanke Ayisyen, n ap mande pou n kapab chanje konpòteman kòm Ayisyen, chèche gen yon mantalite epwouve e koutize yon santiman de pozitivite lakay nou. Sa pral moutre nou, e dabò sa ap mennen lakay nou yon sòt de deja yon chanjman pozitif. Chanjman pozitif sa li menm ke l ap bon pou ou menm pèsonèlman. L ap vin gen yon konsekans pozitif sou fanmi w, sou anviwònman bò lakay ou, sa vle di ke sou vwazinaj ou. E anplis, tout lòt, e anplis sa pral vin sèvi peyi w tou. E lezòt, ok, zanmi pa m kòman nou ye? M wè ke w fè nou sin. E nou salye ou pandan ke nou an dirèk la, nou salye ou, sa fè nou plezi ke ou fè nou sin nan live ke n ap fè a. E Alcé Nancy, mwen wè ke ou fè nou sin, nou di w bonjou. Nou di w bonjou Nancy, kòman ou ye? Alò, pou anpil moun ki pa konnen egzakteman, ki te afilye avèk paj Bèl Vizyon TV, men ki pa vrèman konnen fonksyon paj sa, n ap fè nou konnen ke paj Bèl Vizyon TV se yon paj ki gen objektif pou kapab enfòme w davantaj de jou an jou sou kèk aktyalite. Sa vle di ke aktyalite nasyonal, lè nou di nasyonal, se sa k ap pase Ayiti yo, byen antandi. Epi entènasyonal, aktyalite entènasyonal, se sa ki gen trè avèk entènasyonal la, e enpe patou nan mond lan. Sa k ap evolye, sa k ap pase, se sa yo ke nou menm nou gen kòm objektif pou nou kapab pataje avèk nou. Tankou objektif live la se fè nou fè konesans ke nou menm nou pral redemare, nou pral redemare ane 2022 a. Toujou la pou sèvi w. Bon, se objektif live la sa. Se pa twòp lòt bagay ke nou vin pale avèk ou. Bon, nou gen dwa chwazi yon lòt moman pou nou kapab diskite sou de sijè ansanm. Men, objektif videyo sa maten an, se nan objektif pou nou kapab fè w konnen kòm manm, kòm manm ki afilye avèk paj la, pou kontinye pataje sa ke nou pibliye yo avèk zanmi w, fè paj la vin grandi, ede nou grandi, paske nou bezwen matirite pou nou kapab bay, pou nou kapab bay yon pi bon sèvis, pou nou kapab bay yon pi bon sèvis, epi nou bezwen, nou bezwen plis moun ap swiv nou. Sa vle di lè plis moun ap swiv nou, sa pral pote ankourajman lakay nou, e pou nou kapab ale plis, ale pi lwen avèk travay ke nou ap fè a. Alò, nou p ap rete twòp ke sa, nou p ap rete twòp, e n ap di w, pase yon bòn joune, pase yon bòn joune, e bon, a la pwochèn pou yon lòt videyo, ou dimwens yon lòt pòs sou paj Belle Vision Agency. Bye bye.